Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a m pote yon teknik ki vrèman enteresan pou nou k ap pèmèt nou travay foto nou nan peu de tan. Sa vle di nou p ap pran tout tan nou te konn pran. M rekòmande tout moun ap jwenn travay. Ok. Sa vle di ou te konn ap travay yon foto sou Picsart, lè w gade w wè l pran 15 minit, 20 minit, 30 minit. M pote yon teknik pou ou k ap pèmèt ou travay li nan 5 minit. Ok. Pou moun ki fenk tonbe chanèl la, m ap rekòmande nou abone avèk chanèl la, aktive ti klòch la, epi like videyo a yon fason pou nou ka ede m vanse. Ok. M rekòmande tout moun rete nan dènye faz videyo a yon fason pou pa rate anyen. Ok, lè n rive nan videyo a la, n ap al bò prèv ki de foto nou pral travay la, foto nou pral travay la, n ap fè w wè l anvan pou w ka wè jan l te ye. Li se fèmen li, n ap klike sou foto a. Lè w gade w wè l gen aryè plan tout bagay. Pou n retire aryè plan an, n ap sèlman bezwen yon ti koneksyon entènèt pou n ka fè nan pi tan. Travay n ap fè a bezwen ti koneksyon entènèt. Ok. N ap ouvè Safari oubyen Google, sa depan de sa w genyen an. W ap ouvè l. Apre sa w ap ekri Remove background from image. Apre sa w a klike sou supprimer l'arrière-plan d'une image. Pa anlè, ok. W a klike sou télécharger une image. Fototèk la, sa vle di galeri telefòn nan, prendre une photo ka pran yon foto, parcourir a se nan yon lòt, nan fichye l ap voye w dirèkteman. W a klike sou fototèk. Lè w fin klike sou fototèk, n ap chwazi foto a. Men ni, n ap chwazi. Apre sa, n ap wè foto a ap telechaje. Travay la ap fèt. Ok. Lè w gade wè travay la fin fèt, w ap klike sou telechaje. Pou moun ki gen Android yo, l ap tou telechaje otomatikman. Men depi se iPhone ou gen, w ap peze telechaje. Apre sa, w ap klike pa anlè la. W ap klike pa anlè la, wi, n ap klike la. Epi n ap klike sou imaj la. Epi n ap klike pa anba. N ap klike sou enregistrer l'image. Ok. Lè sa, nou anrejistre imaj la. Kounye a la, nou pral tounen nèt pou n ka al travay foto a sou Picsart. Si se yon foto danivèsè w ap travay, sou Picsart w ap mete ti blab, ti bagay. Si se yon foto gradyasyon, w ap mete ti bèl gradyasyon w konnen. Congratulations, ok. N ap moute sou Picsart. Apre sa, n ap klike sou toutes les photos. Toutes les photos. N ap klike sou fon. N ap chwazi yon fon. Ok, dezole si m pran sa paske nou gentan wè chemiz la menm koulè avèk sa deja. N ap al chwazi yon lòt, n ap pran nwa, pa egzanp. N ap pran nwa, e n ap tounen nou pran nwa. Nwa, nou klike sou nwa. Apre sa, lè nou fin pran fon sa, kounye a la pou w ka met grenn foto ou sot travay la sou li a, w ap klike sou ajouter photo, pa anba, ajouter photo w ap chache. Si an anglè w ap jwenn add photo, pa nan fransè ye. Apre sa w ap peze ajouter pa anlè nan kwen. Apre sa, w ap byen dimansyone foto a. Sa vle di w ap byen laji foto a, byen aranje foto a pou pa gate travay ou ap fè a. Ou pa bezwen laji de ti bò adwat oubyen agoch la non, sèlman anba nan flèch de pwent tèt la. Ok. Kounye a w ap peze otokolan. Birthday. Si se pou anivèsè w ap klike birthday, ou ka ekri l an fransè tou, men nou konnen kreyòl pa nan bèy moun. Ou ka ekri gradyasyon, apre sa festival, tout bagay. Sa depan de ki stil foto w ap travay la. Si w ap ekri, si w ap fè l pou kanaval, ou ka ekri kanival, kanaval. Ok, non fason, ok. Men li, mete sa pa egzanp, mete l konsa. Ok, nou gade nou wè bon ti bagay, nou mete l konsa. Apre sa, m pral ajoute yon lòt, yon lòt ki vrèman enteresan. N ap chwazi youn ki vrèman enteresan. Wè m wè sa. Kounye a la, kòm sa gentan gon ti bèy la, n ap retire sa yon fason pou kwen an ka lib. W ap klike sou kwa pou retire l. W ap byen laji sa ankò. Pa laji bò. Ou ka laji ti bò sa yo san pwoblèm. Ok. Men depi se foto a, w p ap ka laji ti bò. Ok. Ou byen dimansyone. Ou byen pozisyone. Lè w fin byen aranje blad la. W ap peze aplike. Ok. Apre sa la, lè w gade ou wè tout bagay nòmal. Li pa parèt flou anyen. Kounye a la, lè w fin bay li, w ap peze anrejistre pa anlè pou w ka anrejistre travay w ap fè a, pou w ka al pataje a moun ou t ap travay foto a pou li a. Ok. Fin anrejistre foto a. Epi w ap sovgade l pwojè. Sa vle di l ap toujou rete nan, l ap toujou itilize travay la. Ok. L ap rete sou galri telefòn nou. Lè n fin ouvri galri telefòn nou, n ap gade, n ap wè imaj la fenk moute. Mèsi espesyalman chak moun ki rive la. Pataje videyo a, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye tout moun.